Hi Saint family, welcome back to my channel, guys. Today I'm going to show you how I make some Haitian ragout. So we know we have a lot of people that watch our video and that don't speak Creole. So we wanna do the first part and say thank you to everyone that's watch our video and that don't speak Creole. So we love you guys. Just keep watching the video and give us a like, subscribe to the channel, and don't forget to leave a comment for us. We love you guys. Nou vle di, nou renmen tout Ayisyen ki sipòte nou, ki pataje videyo yo, ki ba nou yon like. Kontinye ede nou grandi paske nou nouvo sou YouTube. E nou bezwen grandi. Si se pa gras ou, si se pa favè w fè nou pou grandi avèk nou, pou gade videyo nou yo, nou p ap grandi. So nou di w mèsi pou sa paske w pran tan w, ou ba nou tan w pou gade yon ti videyo pou nou paske w bezwen sipòte nou. Nou renmen w pou sa. E kontinye sipòte nou, nou apresye sa lè nou wè yon kòmantè, lè nou wè w gade videyo yo, ba nou yon like. Nou renmen nou, guys. So n ap fè ragou avèk diri. So ann nou watch videyo a. Share videyo a. Lè w ban m yon like, ou subscribe, ou abòne ak chanèl mwen, sa w konnen w vle di, ou vle di w renmen manje ayisyen, ou vle sipòte tout moun k ap montre kòman yo fè manje ayisyen. Paske nou deja konnen tout moun fè manje diferan, men lè tout moun ap gade, mwen menm la m gade videyo moun ki fè manje. M gade anpil ladan yo. Depi se ayisyen ki fè videyo manje, m jwenn li, depi l vini sou chanèl mwen an, m ap gade l. Gen de lè m gade l, m ap tande, m ap fè travay pa m, epi m ap tande videyo a, m ap mache, m ap tande, m ap tande. Epi lè m rive nan yon pati m jwenn ki pi bon, m voye je m gade. Paske mwen se yon fanm ki vrèman, vrèman, vrèman bizi. Mwen pa gen tan, men mwen eseye fè sa paske m renmen sa. M renmen lè m ap gade yo sou Facebook e m di poukwa pa, ban m eseye filme lè m ap fè manje lakay mwen tou pou m poste yo tou paske m renmen sa e m jwenn yon feeling ladan. So I like to add water after I make the meat boil the first part without any water. So that's why I add water now, right now. So you guys can use the sour or the regular if you don't have it, because me, I like to do that. Si nou pa gen zoranj si, nou ka itilize zoranj dous, li still do the same process. It's still the same thing, baby. Okay. Si gen moun ki renmen ti fritay yo la, hein? Chanèl sa renmen pote ti fritay. So, if you like, guys, Haitian fritay, so this is the channel for you because I like to do those stuff. M gentan poste plizyè fwa la, m poste se ti bannann fri, ti bagay sa yo. M renmen fè ti fritay mwen. Nou konprann? E nou pa oblije bouyi, lè nou fin fri bannann nan, depi l gen bon sèl li ladan, nou pa oblije pase l nan dlo pou nou fri l ankò. Nou ka fè l konsa. So, m pa t gen pat tomat, m pa renmen pa m nan blanch, mwen mete yon ti tomato sauce. Se yon sòs yo fè espageti yo konn genyen, m itilize l olye de pat tomat la paske m pa t genyen sa. So, this is carrots, sa se kawòt nou mete ladan. So, that's coconut milk, lèt kokoye. Guys, it is so good if you guys making that recipe. So let me know on the comment section below. Si nou eseye. Mwen te fè yon ti chicken tou. Mwen te fri yon ti chicken. Si nou wè l parèt nan videyo a, se yon ti chicken tou m te fè. So, this is the plantain. Tastes so, so good, guys. You guys need to watch it, okay? Watch the video. Yeah, that's Maggi, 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 Maggi. Manje pa fèt san Maggi. Gen moun ki pa renmen manje Maggi. But ti Maggi bon. So, I put onion, green pepper at the end. So, zonyon, green pepper, se sa yo mete. Pwavwon vè avèk zonyon, se sa yo mete nan sòs la la. Sa fè m ap brase li, paske mwen gen yon granmoun, granmoun nan p ap manje zonyon yo si l pa kwit tou. So, e timoun mwen yo, depi l pase anba dan yo, yo p ap manje l. Ah, this is a secret, guys. I learned from family. So I like to put some tomato sauce on it. Yep. Li ba l yon ti gou dous tou piti. I bring it to you guys. I bring the secret to you. That's my kid making noise. So I'm trying to end the video because she's calling me. She need me. She say, "Mommy, let it go." When she say let it go, that means she wanna wear dress. She said, "Mommy, let it go, let it go. Mommy, I want let it go." I mean, she wanna wear dress. Yeah, guys. This is how I do it. And you guys can eat this with plantain if you want, or you eat it with rice, anything you want to, okay? I'm gonna make my rice now. This is how I make some vegetable rice. I make my vegetable rice faster because it was a Sunday and I was rushing to go to my friend that's invite me at church on the afternoon. Mwen pa gen tan pou m fini, eh? M pa gen tan pou m fin fè manje a, m prese, m pa nan bagay pou m filme a kamera, m ap filme nan fè ti li ti zonyon, m just rache ti zonyon, plop, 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 m rache tout bagay pou m fè ti manje a byen gou. Pou m fè ti manje m avan m ale legliz. Epi guess what? Lè m rive nan wout, legliz la se te yon 18 me, men nou pa ta, yo pa t ap fè anpil aktivite, yo fini byen rapid. Lè m rive nan wout, m rele yon moun ki legliz la, epi l di m, yo prèske fini wi. This is coconut milk, kokoye. So, lè l rele m, li di m, yo prèske fini wi. Lè m rele l, m di, oh, m nan wout wi. Li di, oh, nan wout? M di, wi, m prèske fini. Epi l di m konsa, oh, yo prèske fini tou wi. Ah, ah, m di m prèske rive, li di m yo prèske fini. Oh, oh, kounye a m tounen. Lè m tounen a timoun yo, rèl timoun sa yo bay, petèt m tounen. Oh, tounen, ou pa al legliz la avè nou? Nou t al legliz nan maten, men aprè midi a, nou pa t gen tan ale. Paske yo te envite nou pou nou t al sipòte. Epi m t ap byen kontan afè 18 me a, men l pa di m se 18 me non, l envite m, paske se legliz bonè wi. Sa k fè m pa jwenn yon ti aktivite pou 18 me wi. So, I like to use my butter at the end when I cook my food. Every time I cook rice, you guys gonna see it like that. I'm gonna put my butter at the end. Li mèt se te espageti m ap fè, m renmen mete bè a nan dènye moman. Pa gen afè bè pa kwit, bon nou manje bè a pen. E lè al fè diri a la cheri. E lè al fè diri a lache, baby. So, this is the best way to use your butter. Pa mete bè a nan kòmansman. Mete l nan dènye moman yo. Ni l p ap parèt pou di bè pa kwit. Li vrèman mete diri a lejè. Come say abone. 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 Say subscribe to my mom channel. Subscribe. Subscribe. To my mom channel. Aw, you guys support me. Sa e ti pitit mwen ki gen 2 zan k ap pale la, k ap di subscribe to her mom channel. So stay tuned for the next video. We love you guys. Subscribe to the channel. We love you. Nou renmen. Say.